Ban m di w yon ti bagay. Kisa Silvyo ap fè Pòtoprens? Alo? Kisa Silvyo ap fè Pòtoprens? Bon, li konn fè lekòl. Li konn fè lekòl? Wi, wi. Ebyen, ban m di w yon ti bagay. Mete w anplis pouvwa ansanm avè m. Li gentan di m se malerez, malere, malerèz fanmi an ye. Èske se vre? Wi, nou pa vrèman gen mwayen. Ok. Nou pran kamyonèt la, ou gen frè w la ladann, Silvyo ladann. Nou menm 400 mawozo nou, nou kidnape yon kamyonèt avèk tout pasajè ladann, ou gen frè w la ladann. Ok? Wi, wi. W ap mete w an mezi pou w pa pèdi frè w la, si se pa sa n ap fout li 2 bal nan tèt li la. Padon? Si se pa sa n ap fout li 2 bal nan tèt li la, w ap mete w an mezi pou w pale avè nou. Kòm li di nou se malere malerèz nou ye, kounye a la ou menm w ap konnen kisa pou di nou. Enben, se nou menm pou ki di n kisa pou n fè. Ok, m ap ba w 3 prensip. Depi w pa respekte yo, ou pa gen moun nan men m ankò. Ok. Ou wè depi w koupe apèl sa, ou pa gen moun nan men m ankò. Ok. Depi w, mwen misye gon telefòn nan men l la, depi w sone telefòn li, m fout l yon bal nan tèt. Non, non, m p ap sone telefòn li ankò. Ou rele moun sou kote, ou di yo nou kidnape moun ou, ou pa gen moun nan men m. Paske, ou fè m konprann sitiyasyon pa w la, Ok. ou di m nou pa gen mwayen, se ti pwofesè lekòl misye ye, pa vre? Wi, wi. Se degaje n ap degaje l. Se dè direktè a nou t ale, nou pa jwenn direktè a, nou pran misye. Ok. Èske w ap tande m sa m ap di w la? Wi, m ap tande w, wi. Èske w ta renmen misye? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Ah, men pou l libere. Libere. Ok. Èske w an mezi pou voye kòb gaz ban nou pou nou libere misye pou ou? Bon, m pa gen pwoblèm non, se frè m li ye. Hein? Se frè m li ye. Tout sa k ka fèt, m pral degaje m, frape tèt mwen pou m fè l. Ebyen ok. Ban m di w. Kòm se an pwovens ou ye, ou pa ap voye nou. Mwen menm m ap fè yon bagay pou ou, m ap voye misye lakay li. Ok. Èske w ka voye yon mwayen ban nou pou nou met gaz nan machin nou? E konbyen kòb m ka voye ba nou la? Ou mèt di m konbyen w gen nan pòch ou. Non, si m te gen nan pòch mwen, m t ap di sa. Sa vle di m al frape tèt mwen kounya la pou m fè sa. Men m p ap menm di pou ki rezon ki fè m fè sa. Ebyen, pa koupe apèl la, m sou lin nan avè w fò m tande tout konvèsasyon yo, tout sa w ap di w al di yo kidnape moun. Padon? M sou lin nan avè w la, pa koupe apèl la. Ok. Non, sa k pase, ou konnen se kouri pou m kouri rive kote paran yo pou m di yo m gen yon bagay m bezwen reyalize kounya. Men sa vle di si m rete sou liy nan, sa ka pran ti tan paske ti kòb la te nan pòch mwen. Pa koupe apèl la, detanzantan pou m di w alo, fò m tande w. Padon? Detanzantan pou m di w alo pou m tande w. Pa gen pwoblèm non. Pa koupe apèl la. Padon? Silvio talè, Silvio talè, aprè la m ap pale. Silvio talè. Aprè la m ap pale. Alo? Wi, wi, mwen la. Mwen di w pa koupe apèl la. Wi, wi. Mwen sou lin nan avè w, ou mèt al fè mwayen yo, mwen sou lin nan avè w. Ou koupe apèl la, ou pa gen moun nan men m ankò. Wi, m dakò, wi. Ebyen oke, fè sa rapid, fè sa rapid, ou gen 10 minit devan w la. 10 minit? Wè. Ebyen dakò, ou mèt ret sou liy nan pandan 10 minit lan. Fè sa rapid. Dakò. Chèf. Alo? Wi, wi. Konbyen kòb ou panse ou ka jwenn la? Non, m poko konn konbyen m ka jwenn. Si m te genyen, si m te gen labank. Non, mete m alèz, mete m alèz, mete m alèz. Mete m alèz. Non, si m te genyen, m t ap di nou men konbyen m ka jwenn. Si se mande m pral mande prete, mezanmi. Anben, ou fè sa rapid. Dakò. Yeah. Wè, moun Silvio a di l ap chèche kòb la la. Li poko voye kòb non. E se chacha nan tèt misye ki gon ti pran kòb andan. Di misye si yo pa voye kòb la, Silvio, si Spider pa voye kòb la, talè nou pa t tiye. Talè nou pral fizye misye. Alo? Wi, alo? Wi, mèt la, sa k pase? Oh, bon, se yon bagay nou voye m al chèche, m ap chèche l, mezanmi, epi ou di m sa k pase ankò. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Yo, men, nou mèt desann a Silvio anba, wi, men. Ou te di m pa pale. Ebyen, ok, pa pale. Yes. Zero, mesye. Wi, alo? Wi, alo. Alo? Wi, alo. Alo? Wi, alo. Wi, se konbyen kòb nou mande pou Silvio? Konbyen kòb ki nan men w la? Konbyen kòb ki nan men m? Wi. Chache n ap chache l, fò w di konbyen. Nou gentan jwenn 10 000 goud toujou. Ou jwenn 10 000 goud? Wè, nou jwenn 10 000 goud la aktyèlman. Fò w di nou. Èske 10 000 goud la nan men w la? Fò w di nou sa pou nou fè. Èske 10 000 goud la nan men w la, m mande w? 10 000 goud la nan men m la, wi. Ok, ou mèt sot a 10 000 goud la? Kòman m mèt sot a 10 000 goud la? Ki bò n ap tann mwen? Ou mèt sot avè l. Ki bò n ap tann mwen? Hein? Ki bò n ap tann? Ki bò, kòman m fè pou m voye? Èske gen biwo MonCash bò kote w la? Gon biwo MonCash tou prè, wi. Gon biwo MonCash tou prè, wi. W ap ban m nimewo an? Ou mèt deplase ak kòb la. Ok. E tou prè an m ye. M ap deplase m voye. Ebyen fè sa. Ok. Tann mwen MonCash m pral mete. Yo toujou fonksyone la? Talè m ap vini. Alo. Tann mwen. Wi, sa k ap fèt? Konbyen depo? On depo, wi. W ap ban m. Alo? 1950 dola. Kòman? W ap voye 1950 dola. M ap voye 1950 dola? Wè. Sou 47 75 89 10. Kòman? 47 75 89 10. 47 75. 89 10. 89 10. Wè. Ah, ok. Sou non kiyès m ap fè? Yo mande m sou non kiyès. Hein? Willy Frantz. Willy Frantz? Frantz. M pa tande byen. Willy Frantz. Willy Frank? Frantz. Frantz? Frantz, Frantz. Ah, m pa tande byen non, frè m. Frantz Willy, Frantz Willy. Frantz Willy? Frantz Willy? Frantz Willy. Ah, ok, Frantz Willy. 1950 dola. 10 000 goud m te di w wi. Wi, ou mèt bay 2000, retire 50 dola nan 10 000 goud la. Hein? Retire 50 dola nan 10 000 goud la, retire 50 dola nan 2000 dola. Ah, ok, kounye a m konprann sa w di m nan. Ok, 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 mèsi anpil wi. Ya. Ok, èske w ka fè nou pale avè l, silvouplè? Lè w fini, anvan m fè l ale, l ap pale avè w. Anvan w fè l ale? Lè w sot nan biwo a mèt la. Ou fout nan biwo a bay, si w pa fè w pale avè l. Biwo a pou, enben ok. Ou voye kòb la? Wi, wi, ale. Ou jwenn li? Ou jwenn mesaj lan? Pa jwenn mesaj non. Ah, enben, ban m di w, frè m. Kolangyèt manman w sa. Ok. Tann mwen MonCash m pral mete. Yo toujou fonksyone la? Talè m ap vini. Konbyen depo? Alo. Tann mwen. Wi, sa k ap fèt? Konbyen depo? On depo, wi. W ap ban m. Alo? 1950 dola. Kòman? W ap voye 1950 dola. M ap voye 1950 dola? Wè. Sou 47 75 89 10. Kòman? 47 75 89 10. 47 75. 89 10. 89 10. Wè. Ah, ok. Sou non kiyès m ap fè? Yo mande m sou non kiyès. Hein? Willy Frantz. Willy Frantz? Frantz. M pa tande byen. Willy Frantz. Willy Frank? Frantz. Frantz? Frantz, Frantz. Ah, m pa tande byen non, frè m. Frantz Willy, Frantz Willy. Frantz Willy? Frantz Willy? Frantz Willy. Ah, ok, Frantz Willy. 1950 dola. 10 000 goud m te di w wi. Wi, ou mèt bay 2000, retire 50 dola nan 10 000 goud la. Hein? Retire 50 dola nan 10 000 goud la, retire 50 dola nan 2000 dola. Ah, ok, kounye a m konprann sa w di m nan. Ok, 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 mèsi anpil wi. Ya. Ok, èske w ka fè nou pale avè l, silvouplè? Lè w fini, anvan m fè l ale, l ap pale avè w. Anvan w fè l ale? Lè w sot nan biwo a mèt la. Ou fout nan biwo a bay, si w pa fè w pale avè l. Biwo a pou, enben ok. Ou voye kòb la? Wi, wi, ale. Ou jwenn li? Ou jwenn mesaj lan? Pa jwenn mesaj non. Ah, enben, ban m di w, frè m. Kolangyèt manman w sa.